mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje, ou menm ki toujou la pou mwen. Mwa! Gwo bizou, mwen renmen w anpil. Mwen pral montre nou kòman mwen prepare sòs ze, ok? Ann antre nan videyo a. Mwen prepare sòs ze m nan, mwen pral itilize tomat, zonyon, pwavwon vè, pwavwon wouj. Depandamman de sa ke ou genyen ou itilize, ok. La mwen genyen hotdog, hotdog lan o chwa, ok. Pou hotdog mwen an kisa mwen te fè, nou wè 2 pwent yo, mwen jis etire ti pati ki fè tras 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 yo nan chak pwent yo. Epi mwen lave yo avèk sitwon, mwen mete yo bouyi. Ok, kounye a la m pral tranpe l, n ap wè jan m ap fè l. Epi la, mwen genyen pwav, mwen genyen poud jiwòf, mwen genyen lay avèk zonyon an poud. La mwen genyen sèl, mwen genyen epis. Mwen genyen magi, epi la mwen pral itilize lwil doliv paske m pap fri, ok, si m tap fri m tap itilize lòt lwil yo. Epi la mwen genyen ze bouyi. Tout kantite sa yo m montre w la depan de kantite moun ke w pral sèvi. M ap pran ti kal ladan l. M pap bezwen anpil asid, ze a bezwen yon ti asid, ok. Kounye a la, m ap pire sitwon m nan nan ti bòl sa, ok, jan nou wè a, yon ti kal. M ap pran epis mwen an, m mete l nan hotdog la, ok, se kòmsi m t ap tranpe yon hotdog lan tou, ok. Kounye a la, m ap vide sitwon an. Nou kapab wè, m met yon ti kal. M ap met yon ti magi. M ap mete ti kal nan tout ti poud sa yo ke m te di nou mwen genyen an. M ap mete yon ti kal de chak. Paske m ap bezwen yo ladan yo pou m kapab itilize nan tomat mwen an, pou tomat la kapab gen gou pa l. Ok. Kounye a, m mete yon ti kal sèl. Kounye a, m ap bwase yo ansanm. Mwen mete chodyè m nan cho, epi la, mwen gen yon ti dlo cho ke m pral itilize pou m kapab fè tomat mwen an kuit, ok. Nan cho, kounye a m ap mete lwil. Ok, mete yon ti kal lwil paske m pa tèlman renmen pik pik pik. Lè m remake lwil mwen an kòmanse cho, kisa m ap fè? M ap ajoute tomat mwen an. Mwen te bliye montre nou ke mwen gen lay tou. Ok, pandan tomat mwen ap fri, kounye a m ap kale lay mwen. Gen moun ki pral di manje sa ap gen gou lay. Non, li p ap gen gou lay, ok. Non sèlman l ap fri avèk tomat la e l ap bouyi, ok. Li p ap gen gou lay. Pa enkyete nou. Kounye a m ap vire l. Kounye a kisa m ap fè? Tout poud, rès poud ke mwen t ap tranpe òtdòg mwen an, kounye a kisa m ap fè? M ap mete l nan tomat la. M ap mete yon ti sèl. M ap bwase l. M ap kouvri l pou l kapab fri, jistan pou tomat la kapab kuit. Gade tomat mwen an. Ok, m ap fè yon ti vire l. Nou kapab remake la li p ap fri ankò paske li gen ti dlo ladan l. Pa bliye tomat la rann dlo. Si w se yon moun ki renmen zonyon kuit, ou kapab tou ajoute zonyon an pou l fri ansanm avèk tomat la. Ok, kòm mwen pa renmen zonyon kuit, m ap ajoute l lè sòs mwen an fin pare. Ok, m ap fè òtdòg mwen an ki te fin prepare. M ap ajoute l nan tomat lan avan ke m mete dlo pou epis mwen an kapab kuit ladan l. Ok? Paske m pa vle sòs lan gen gou epis. Kounye a, m ap pase kiyè ladan l. Li tèlman santi bon. M ap dekouvri lè ke m pa santi sant epis lan ladann, sa vle di epis lan gentan fin kwit. Kounya la m ap dekouvri l, ok. Tomat mwen an gentan pran bon koulè ke m bezwen an, ok. La m ap fè yon ti kouvri l. Mes amours, m pa konnen si n ap byen wè sa k ap fèt la la. Bagay sa tèlman santi bon, tankou se yon vyann ke m ap fri. Ke nan tomat la, ok, tomat la fin kwit kounya, li lage kò l pou byen kraze, ok. Ou menm si w manje pat tomat, mete pat tomat. Mwen m pa manje pat tomat, lè m ap fè sòs m bezwen l gen koulè, mwen jis ajoute tomat, ok. Kounye a kisa m ap fè, ti dlo m te genyen, ti dlo cho m nan. Kounye a m ap mete yon ti dlo nan sòs mwen, nan tomat mwen an. Ok, mwen pa mete twòp. E ou kapab remake tou, m fin vide l, li still ap bouyi paske se yon dlo cho ke mwen vide ladan. Ok. Pandan l ap bouyi a, m ap ajoute pwavon m yo. Pwavon yo ka fè yon ti kwit tou piti, men pa. Ou wè l ap bouyi la, ok. M panse nou byen wè l. Men li montre nou. Ok, kounye a m ap mete l ladan l. Pou l kapab bouyi. Ok. Pandan l ap bouyi, kisa m ap fè? M ap koupe ze m yo. Ok. M ap fè ze yo fè 2. Oblije manyen yo ankò paske m p ap lave yo ankò. Se pran m ap annik pran yo mete nan chodyè a. Ti goute, pa bliye, li prèske pare. Ok, si gon bagay ki manke, ou kapab ajoute. M ap fè yon ti bwase. Tou, ou kapab itilize metòd ke m itilize an pou wè ki diferans ki genyen avèk lè w fri hotdog lan, avèk lè w prepare hotdog la avèk yon ti asid ou mete l nan tomat la, pou wè de sa yo kiyès ou santi w pi alèz avè l oubyen ki gou diferan li ba ou. Ok, kounya la m ap goute. Sòs pa konn dlo. Ok, sòs mwen an. Men li. Kounye a kisa m ap fè? M pran ze m yo. Mwen mete. Kounye a, m ap mete yon ti sòs sou ze yo paske mwen ta renmen yo gen ti asid. Pa bliye menm si se ze bouyi, li gen ti sant santi di. Se sa k fè ke mwen te ajoute ti asid la nan hotdog la, ok. Mwen te mete l nan tomat la pandan l ap fri, ok. Se paske m te bezwen ti asid ladan. Sitwon an, mwen jis vide l. Sitwon an pral rete tou kri, asid la pral parèt. Ou konprann, lè w ap manje l, gon bagay ki ret la. M te jis fè l fè yon ti kwi mwen an, ok. Kounye a, kisa m ap fè? M fin vide ze m nan. Li fè yon ti bouyi. Ok, jan n ap gade l la. Kounye a m ap etèn dife m nan. Kite zonyon. Lè w fè l konsa, ou fin mete zonyon an, ou kouvri l. Lè w dekouvri l, w ap jwenn tout zonyon yo kuit, ok. Mes amours, jan n ap gade la, sa se rezilta sòs mwen an. Ok, nou kapab remake mwen akonpanye l avèk yanm, salad, ok. Se konsa ke li sòti. Mes amours, si n te renmen videyo a, pa neglije bay yon like, kòmante, di sa n panse, mes amours. Silvouplè, bebe m yo, tanpri, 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 pataje videyo pou mwen, silvouplè, mes amours. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!